menm la, Ayisyen ki ap viv Brezil nan moman sa ki reyèlman konn Brezil. Sa m vle di pa la, lè m di konn Brezil, se pa kapab mache nan Brezil, konnen ke w nan Brezil, ou gon dokiman nan men w non. Men konprann sistèm Brezil la. Paske, ann gade ansanm, si jodi an la w ap viv nan nenpòt peyi, pou pwofite de opòtinite ke sistèm lan kapab ofri w, fòk ou konnen l. Donk, konbyen moun jodi an la ki konnen kòman sistèm finansye Brezil lan fonksyone e k ka pwofite de avantaj yo ka jwenn de li yo? Konbyen moun ki konnen kòman sistèm migratwa Brezil lan fonksyone e ka pwofite avantaj yo? Kòman yo kab fè yon lòt moun vin Brezil, kòman yo kapab natiralize, ki avantaj sa ap ba yo lè yo natiralize? Konbyen moun ki konprann reyèlman sistèm travay Brezil lan? Pou ke lè w ap travay yon kote, si patwon an di w yon bagay, pou w ka konnen ke sa nan lwa travay lan reyèlman, oubyen si l, pou w ka konnen si l pa nan lwa travay lan. Ki ka konnen ki benefis ke w kapab jwenn nan peyi an. Konbyen nan nou la ki aprann konnen sistèm sosyal Brezil lan? Lè yon moun p ap travay oubyen l nan yon sitiyasyon kèlkonk nan peyi an, ki kote l kapab ale pou l jwenn èd depandaman de nan ki zòn ke l ap viv lan? Konbyen moun ki konnen ki avantaj li genyen etan ke yon fi ki ap travay yon kote, ki akouche, ki gon timoun oubyen ki ansent? Poukisa jodi an tout moun gen yon telefòn nan men yo, erezman ki konekte sou entènèt? Anpil moun pwofite de tan sa, pwofite de zouti sa ki nan men yo an pou yo chache enfòmasyon. Petèt chache enfòmasyon, fè de diskisyon ki p ap itil yo nan yon moman. Olye yo pwofite chache enfòmasyon pou yo kapab konnen sa ki ap bon pou vi yo. Chache enfòmasyon pou kote w ap viv lan, pou w kapab avanse. Konbyen nan nou ki gen yon ide de sistèm politik Brezil lan? Sa sa vle di gouvènman minisipal, gouvènman estadwal, gouvènman federal? Ki desizyon si yo pran ki kab gon enpak sou ou jodi an la? Paske li enpòtan si w ap viv Brezil, pou w viv pi byen Brezil, pou pwofite de sitiyasyon peyi an, fòk ou chache konnen l. Donk jodi an konsèy mwen pou ou, telefòn ki nan men w lan, sèvi avè l, fè l itil ou plis. Chache enfòmasyon sou Brezil. Se vre gen plizyè moun sou nèt lan ki ap fè videyo, rasanble enfòmasyon ke w ta dwe konnen sou Brezil pou pote enfòmasyon yo pou ou, men fò n pa bliye nou pa kreye enfòmasyon yo. Enfòmasyon nou pote ba ou yo, se yon kote nou al pran yo. Si jodi an nou pote yon enfòmasyon pou ou, ke enfòmasyon an se pa egzakteman sa nou di an, fòk ou gon kote ou menm tou pou al verifye enfòmasyon sa. Donk sa se konsèy ke m pote pou nou jodi an. Mèsi anpil.